Bon, nou al pale avèk Mèt André Michel avan pou n al jwenn Anel Belizaire. Mèt André Michel, bonjou. Bonjou, Guerrier. Bonjou, Pierre Renel Brunet. Bonjou, Bob C, menm si l pa la. Bonjou, tout moun k ap tande Radio Caraïbes, Ayibobo pou pèp ayisyen. Mwen vle kòmanse avèk ekspresyon sa a, oubyen panse sa a, ke jounalis Erol Jean-François ekri sa fè 4 jou sou kont Twitter li. Pèmèt mwen li l. Chak gout de san ki koule, chak vi fauchée inutilement agrandit le fossé des contradictions, enrichit la semence de la mobilisation, renforce la détermination des manifestants. Alors, conciliation et marche arrière deviennent illusoires. Sa sa vle di? Soti 17 oktòb, pase 31 oktòb, rive Lasalin, pase 18 novanm, rive 19 novanm, nan kad gwo mobilizasyon pèp ayisyen an deklannche pou egzije demisyon Jovenel Moïse avèk reyalizasyon pwosè Petwo-Karibe a, gen plis pase 70 moun ki asasinen. Gen plis pase 200 moun ki blese, san konte sila yo ki nan prizon ke yo arete. Jodi a, moun k ap pale de vin dyaloge avèk Jovenel, dyaloge avèk laprezidans, vin negosye, m ap redi yo sa, an politik oubyen dan lavi, gon kesyon de moral. Nou pa kapab janbe kadav tout moun sa yo, yo asasinen pou n al negosye dyòb. Nou pa bezwen dyòb minis, nou pa bezwen dyòb premye minis. Kontradiksyon yo egize. Pèp la pa pral negosye anyen, nou p ap kapab janbe kadav moun yo pou n al negosye. Jodi a, la démission de Jovenel Moïse est inévitable. Fòk li demisyone. E si 10 è di maten rive l pa demisyone, bagay la pral pi di. E modòd la, se ranfòse barikad yo. Monte barikad mobilizasyon yo pi wo. Jiskaske Jovenel Moïse ale. E apati de 10 è di maten, se pou manifestasyon spontane kòmanse fèt nan tout peyi a. Se pozisyon sektè demokratik la. Nou pa visye, nou p ap chèche dyòb, nou pa grangou, nou p ap janbe kadav frè n ak sè nou yo asasinen nan batay la pou n al negosye. C'est une question de principe. La démission de Jovenel Moïse est inévitable. E m vle salye pèp ayisyen an pou m fini, pou entelijans yo. Paske pèp la konprann, se moun ki te vòlè kòb Petro Caribe yo ki mete Jovenel prezidan. Li menm tou l patisipe nan vòlè kòb la. Pèp la entelijan, l panse depi Jovenel Moïse la p ap janm gen pwosè Petro Caribe. E m ap tou di mesye Jean Henry Céant, atansyon, m konnen w ap fè ti manèv ou, pa, sa p ap pase, pèp la pa enbesil, mobilizasyon jiska lafen pou nou jwenn demisyon Jovenel Moïse, demisyon Jean Henry Céant, sektè demokratik la pa nan negosyasyon, modòd la se monte barikad yo pi wo, mobilizasyon jiskaske Jovenel Moïse ale, lòk tout peyi a, lòk tout katye yo, kontinye mobilizasyon yo, mete barikad, ranfòse barikad. Dakò, mèsi anpil Mèt André Michel, pòtpawòl sektè demokratik lan. Bon, nou al pale anfen avèk Arnel Belizaire, nou ta dwe ale nan vil pwovens yo, men sanble lè a genlè twò piti pou jounal sa a. M pa konnen sa m dwe fè menm vrèman. Èske nou dwe kontinye, paske gen anpil reyaksyon e antouka sitiyasyon an oblije nou sa. M ap prale resevwa Mèt André Michel e m ap di moun yo, y ap rele m, padon, Mèt Arnel Belizaire, m pa ka pran tout moun yo nan mikwo mezanmi. Chak moun k ap rele m, donk m p ap kapab paske pa genyen tan pou sa. Si n ap fè l, se petèt aprè. Ban nou al gade, vwala. M pa kapab menm fè apèl lan paske moun yo ap rele m nan moman m ap eseye fè apèl la. Chèche yon lòt telefòn pou m ka fè apèl sa. Pierre Renel. E n ap mande moun k ap fè zòn Dèlma 75 nan blòk lopital Lespwa evite zòn sa pou moman n ap pale la, piske genyen wòch k ap tire. Nou pale avèk yon sous ke n ka fè konfyans, gen machin ki t ap pase nan zòn sa, gen 2 gwoup moun ki kache k ap tire wòch an direksyon lari an e ki vin reprezante yon danje.